N ap konbat. Sèl moun ki ka pale. Wi. Yo. E nou salye prezans ou, PM, e prezans ou, ankò yon fwa, make nou pandan pa kote li. Non pa m se Jamerson Jean François, m se prezidan Asosyasyon sendikal dè ouvriye de la Côte d'Ivoire. E maten an, nou pote. Atansyon, deranje mwen. Etanke chèf di gouvèneman. Diferant reyinyon ke yo fè deja, yo montre ke yo vle akonpaye peyizan yo, vle akonpaye nou nan dosye pou nou fini. Amelyorasyon wout sa antre kanal la, èske se gouvènman an ki. Se gouvènman an ki fè l, paske nou ka di ke nan rankont ke nou te gen avèk delege a, se te mèkredi a oubyen madi? Madi a, nan rankont ke nou te gen avèk delege depatmantal la, nou te di l ke gen nesesite pou ke wout kote ke k ap antre, k ap soti kanal la merite fèt. E imedyatman devan nou, li te rele direktris CPTC a e rapid vit ke nou wè ke yo fè l, sa ki kontrè a gouvènman anvan an pa t ap janm vin fè l. Wi, yo pase men ladan, men èske yo pwomèt nou y ap fè li? Non, n ap pral mande plis aranjman paske yon fwa ankò, kanal la reprezante yon lye touristik, gen anpil lòt bagay ki dwe fèt ladan l. Yon fwa ke Leta akonpaye tout myezèt yo, n ap ale yon fwa ankò mete yo an pratik pou nou prezante yon fwa ankò ke moniman istorik sa a, lè yon moun vini pou jwenn twalèt, li ka jwenn yon bèl restoran pou l chita, pou jwenn yon moun akonpaye li, pou yo gen lòd avèk prensip avèk disiplin ki mete sou kanal la. Dayè doleyans lan, gen anpil moun ki te pati de komite kanal la ki te gen sanksyon, yo pa ka antre Repiblik Dominikèn. Èske sa fè pati ladan tou? Non, sa pa fè pati ladan l paske an jeneral, Repiblik Dominikèn se yon peyi, li fè sa l vle. Ou pa oblije mande l pou l fè w rantre lakay li. Paske mwen menm, m pa rantre lakay yo, ni m pa ka mande nèg la pou m rantre lakay li. Sa vle di ke m ap ret lakay mwen, sa vle di ke nou pa gen lòt peyi de echanj, se peyi nou pou nou fè byen, se peyi nou pou nou fè bon. Dabò, nou pwouve li nan mwens ke 8 mwa, nou fè yon moniman istorik, yon revolisyon agrikòl, kote ke non sèlman diri ap koupe, diri ap plante, men pri diri a gentan desann, e non sèlman pri desann, men yon diri de kalite. Bsap te goumen anpil pou konstriksyon priz kanal Rivyè Masak. Èske finalite, m kapab di, baz Bsap la, èske nou nan kad revandikasyon? Se youn nan pwen, yon fwa ankò, ke nou ap avanse tou, pou ke non sèlman yo kapab vini, men akonpanye e striktire Bsap. Gen plizyè manm nan komite kanal la ki di. Genyen machin agrikòl e genyen ankò mikwokredi agrikòl, yon fwa ankò ke pou peyizan yo, e ankò ke gen plizyè ankò dren ke nou dwe netwaye pou pèmèt ke yon fwa ankò ke travay la fèt, e ankò ke nou bezwen dè izin endistriyèl pou nou prezante yon diri de kalite. Alò pou dokiman sa te prepare, nou te rive chita, paske m wè gen lòt moun. Wi, nou chita, nou chita, non sèlman nou chita, men kò teknik lan te gentan genyen yo deja, ou konprann sa m di w lan, nou ne fè ke konpile yo ansanm, paske yo te gentan la deja, enprime yo e remèt li kaye de doleyans. Pastè Moïse, men nou pa gen. Ki te pale. E vwala, PM nan ki deside ale. E yo deside ale san ke li pa pale. E sof ke yo remèt li yon dokiman e ke anpil moun ap revandike kont dokiman sa, men kanmenm dokiman an remèt. E dokiman kanal la remèt. E malerezman nou p ap ka ba w twòp bagay ki an rapò, men kanmenm yo ale. Vwala, medam, mesye, la nou egzakteman anndan pak endistriyèl Codevi. Ebyen, sa se ansanm ouvriye k ap fè revandikasyon yo pase. Nou kapab konstate genyen plizyè papye ke yo ekri revandikasyon yo. E sa yo se sendika, nou kapab konstate, e ouvriye yo ki anvayi, sitou perimèt kote PM Garry Conille an li menm li ye a. Vwala. Wi, vwala. Se konsa. Kote ke ouvriye yo ap revandike salè yo ki gen plis pase 3 lane depi l pa janm moute. Vwala. Nou mande ogmantasyon salè. Nou mande ogmantasyon salè. Depi 2021, salè a monte. Manje ap monte. Nou menm, nou pa ka manje. Lè pou nou peye manje deyò a, manje yo chè, ji chè. Pwodui pou nou sèvi lakay nou yo chè. Sa vle di, e n ap peye kay. Nou soti lwen pou nou vin travay Codevi. Salè yo twò ba, nou pa ka fè anyen avè yo. Dèfwa nou fin touche, nou pa ka manje lakay nou. Nou soti n ap travay pou nou fè lapatri plezi, pou nou fè patwon plezi. Men nou menm, nou pa jwenn anyen. Nou pa jwenn anyen kòm benefis. Nou jèn, nou gen foug pou nou pwofite travay. N ap peye taks, nou pa jwenn anyen kòm sèvis. Nou pa jwenn anyen kòm akonpayman sosyal. Nou pa jwenn kenn anyen kòm akonpayman. Tanpri, nou bezwen monte salè nou. Salè a twò ba, nou pa ka fè anyen ansanm avè l. Nou bouke! Nou rele anmwey! Nou rele anmwey! Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab! 4000 goud pou yon semèn! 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 4000 goud pa ka achte yon ti sak diri! Lwil monte trè wo! Diri monte wo! Pwa se tèt nèg! Nou pa ka fè anyen avèk 4000 goud pou yon semèn! 4000 goud se yon salè minim, se yon salè razè, se yon salè raz ki pa ka fè anyen pou nou. Yo pa panse anyen pou nou. Nou jèn, nou bezwen kòb, se pou sa nou vin travay. Nou pa vin travay pou fè lapatri plezi. Se pou nou manje, se pou nou byen. Sinon nou t ap rete lakay nou. Mezanmi, mezanmi, salè minimòm sa fè nou fristre. Lè nou gade, lè nou vin travay, tout salè minimòm nan, lè yo ban nou sèl manje, sèl manje gentan pran. Avan kenzèn nan rive, salè minimòm nan fini nan men nou, nou pa kapab, nou pa kapab. N ap travay, se, n ap travay, n ap travay, se nou menm pou ki ta va ede yon ti fanmi. Malgre olye pou nou ta va ede yon ti fanmi, se pandan n ap travay la, se nou menm k ap mande yo. Se nou menm k ap, se nou menm k ap mande yo. Salè minimòm nan fè menm bann nou pa gen. Nou pa gen bann, salè minimòm nan fè menm bann nou pa.